Son sa bon. Ouwe eh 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 Depi GN Records. Se ki? Tania wi. Oh, kòkòt, tann dat m pa wè w. Adje m la pitit. Kijan w ye menm? Mwen anfòm wi, ou menm non? Sa k regle, sa w jere menm? M pa tande w menm non. Ah, mwen la, m jis ap met mari, ou konnen. Se sa l ye wi. Ah, ou pap chita? Oh, pa chita, yon news m vin ba w la pitit, pa chita. Ok. Chita non. Ah, mèsi. Di m non, kòman w ap bouje? Ah, mwen la konsa. E mennaj la? Ah, se news sa m vin ba w la pitit. Kòm nou gen anpil tan nou pa pale. Se yon ti grenn mwen fenk rankontre sou Face la pitit. Tèt chaje. Se tèt chaje. Ok, ebyen di m non, pale m de li. Non, se ke m fenk. Ou rekonèt li deja? Non, m pa rekonèt li non, jis se sou Face. Mwen, m santi ke m renmen l. M santi l nan sans mwen, ou konprann? Ou poko rekonèt li, sa vle di, jan l pale avè w, ou fè w santi w renmen l, bagay sa. Wi, jan l pale avè m, waw, se, ay, wè non, kòm m poko rekonèt li fas a fas, men jou m ta rekonèt li fas a fas, m ap prezante w li. Dakò, m espere sa. Wi. Paske jan w ap pale de li la gen lè san ou poko rekonèt ou damou konsa, m pa bezwen mande. Non, franchman, m pa kache di w m damou. Jan l pale avè m, nan sans, li nan sans mwen. Ok, men m swete li pa yon vakabon, bagay sa yo. Men mwen m swete l tou, wi. Shit, man. Premye men m fenk rankontre sou Face lan la men. Pral frape manzè men. Bon, m eseye rele manzè, m wè si manzè an liy. Se m pral pran konprime la 4 èdtan. So, 4 èdtan m ap fuck manzè men. Pa ou konprann men. Ban m rele manzè men. Las autoridades públicas advierten sobre tomar las medidas necesarias a la población. Ah, eskize m wi, genlè se li menm k ap rele m la. Hey babe, so kòman w ye cheri? Wi, alo? Ah, mwen byen wi, e ou menm? Ah, ok. Ah, an palan de sa tou, so kado a ou te di m nan m kite l pou ou wi. iPhone 11 ou te di m nan. Yeah. Oh, vrèman? Wow. Yeah, so deja m deja achte chè, ban m, oh, kote l? iPhone nan la wi babe. Yeah. Oh, iPhone 11 lan deja achte cheri. Ok. Ah non, pou le moman an la, mwen lakay yon zanmi m. Ah vrèman, wi. E kòm kay zanmi m, kòm kay zanmi m nan, w ap jis ka, w ap voye adrès ou epi m ap al kote w. Ebyen dakò cheri. Li menm ki gentan rele w la, jan bagay w pale. Wi pitit, li gentan rele m la wi sista. Fout on bon telefòn pou on iPhone 11 piti, m ap fin fòk li, fout li po telefòn nan non sosèt. Fò nou respekte blòdè. Ah antouka, an m pran konprimè a ande, prepare pou manzè. Rele w la? Wi sista, li k rele m la wi. Antouka, li envite m al lakay li, li di l anvi wè m, l anvi m, tout bagay sa yo. M pa konn ki lide w ap ban m nan sa. E ou menm, ou pral lakay li? Kòm m tande di w. Wi, m prale wi. Men di m, di m yon ide. Ah bon, kòm ou fèk kwaze avèk moun nan sou Facebook, e pa pou di se an pèsòn ankò pou w rankontre avè l, ou di se yon moun ou rekonèt deja, mwen, m pa ale lakay li kounye a non, m ba li yon poto. Kòm ou deja di w, lè w soti la w ap prale lakay li, so, mwen ou menm, se konsa m t ap fè l wi. Sa w di a e pa manti vre non. Paske. Wi, paske m pale avè l, men rekonèt li fas a fas la, m pa rekonèt li, sa w di m nan e pa manti non, bon ide w ban m. Bwè konprime a la. Zut. Ah pitit mwen ou menm m bay vagabon an yon poto wi paske blòdè sa yo lè w fèk rankontre yo sou Facebook konsa lè ou menm ou kwè w pou bon moun lè w pa kwè sou plimen li kanpe li menm ansanm avè w li pa sou anyen serye bay vagabon yon poto tande pitit. Ah sa w di m nan sista se pa manti non sa k pou m di w vrèman. Antouka fè m gade yon ti gout dlo m santi gòj mwen sèk la pitit. Ok. Mwen te kwè w pa pran anpil dlo, pa vre? Non, pa anpil non, jis gòj mwen ki sèk la. Inèdtan, dezèdtan. Mèsi pitit sista. Dakò. Bon ak poto sa la m pwal wè si misye renmen m vrèman. M pral wè paske kòm m pa ale ou konnen te di m pou m al rankontre l. Kòm ou ban m konsèy la konsa, m tande w m pral wè si l renmen m vrèman. Katrèdtan m ap pran depi l vini la katrèdtan fè bouda l cho. Katrèdtan l ye tonton. Fin netwaye kay la, mwen tire tout ti pay la. Ak yon new girlfriend mwen pral byen pase. Kè m kontan m fin panse mwen pral byen kase. Dezèdtan pase manzè pa vini. Twazèdtan pase mwen pa janm wè li. Mwen kanpe nan kwen m ape reflechi. Nan yon ti kras tan mwen depafini. Vini wo, mwen pran poto. Jan mwen la gen lè li pran m pou mawozo. Li te pwomèt mwen ke li t ap vini. Li mete m ap tann gad kijan mwen li fini. Mezanmi wo, mwen pran poto. Jan mwen la gen lè li pran m pou mawozo. Li te pwomèt mwen ke li t ap vini. Li mete m ap tann gad kijan mwen li fini. Genlè manzè pran m pou egare. Ou ta fè m te gentan fin prepare. M pase sòs pwa m bwè konprime. Yon ti kann anana m pral dechire. Kounya tèt mwen cho gad jan m ap sye. M pa konn si pou m desann si pou m monte. Tèlman m santi mwen toumante. Sa m eseye pa janm mache. Wo, mwen pran poto. Mwen la gen lè li pran m pou mawozo. Li te pwomèt mwen ke li t ap vini. Li mete m ap tann gad kijan mwen li fini. Mezanmi wo, mwen pran poto. Jan mwen la gen lè li pran m pou mawozo. Sa chè. Oh, oh, shit. Oh, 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 shit. Se bandi a. Se bandi a. Ankèt manman pèlen, m ap fè l peye sa chè.